Bonjou Bobsy, bonjou Guerrier. E salitasyon pou tout moun nan peyi a. Senatè, nou te enfòme yè sou atak sa ki te vize w, e ou gen yon sekirite w ki mouri. Pale nou kòman sa te pase. Bon, anfèt, mwen te aprale nan palman an. Epi, mwen, bon, te kondwi machin pa m lan de preferans, epi, yon lide m di m, bon, ya, kite m kondwi yon machin, m ap kondwi machin pa m lan, epi yon lòt bakòp zoreken, kite chofè a ladan, epi m di, bon, sekirite a mèt monte ladan, mwen kite m ale desann. Epi, mwen pran wout la tou dwat. Nan lè m rive enpe, lè m prèske rive bò sikilasyon an, bò yon mezon Toyota, m remake moun k ap mache vit, kouri monte enpe pi wo, santi gen yon bagay paske m wè moun y ap gade dèyè epi te kouri devan. M pa t konn sa k genyen. Lè m rive koulye a nan kafou aviyasyon, epi m wè yon nèg ki rale yon bagay devan m. Epi m gade m wè se yon 12. Li pwente sou mwen menm, vin pi pre, epi m fè kèlke segonn, kòm m konnen m gen yon bakòp dèyè a, m ap gade sa pou m fè, m di bon. M fè yon segonn kontwole, m t ap boure machin nan sou li, m pa t ap kanpe. E pa la swit, m wè 2 lòt ki rale zam. 2 lòt, m gade m wè lòt bò a tou, e menm 7. Lè m vini, m wè yon fas ankò, nenpòt 20 ankò. M gade m wè m nan mitan plis ke 30 a 35 moun, tout gen zam, yo rale zam sou mwen. Epi m fè vit desann, epi m di bon, e m pa ka fè anyen la paske yo bare m nèt, nenpòt 30 a 40 moun. Epi mwen desann. Epi gen youn ki di m ap chèche w lontan. Gèt manman w, n ap chèche w lontan. Desann, epi m desann. Epi kòm sa k te rale zam nan te sou bò dwat, l ap travèse pou l vin pran mwen. Epi antretan l travèse, li vin devan epi pakèt lòt. Epi dan lansanm, m tande yon katouch fèt. Epi li di, o! Epi tout fikse sou kote katouch la, tout al tire. Epi pandan yo tire sou lòt machin bakòp dèyè a, bal la pase, chofè a pa pran li. Epi pandan yo pran tire, bon, pandan misye ap kontwole, l ap fè de twa bal lòt bò a, epi bò kote l. Nan mennen m, epi m kouri. M pa rete, m di bon, m p ap kite al avèk mwen, mwen kouri. Donk tout nèg yo ap fè katouch. Wi. M kouri an zigzag, donk y ap tire, m ap kouri kanmenm, m pa pran bal yo. Epi m al pran refij mwen nan sikilasyon. Pandan m ap kouri, m remake epi chofè a li menm li fè yon bagay ki trè entèlijan tou. Pandan m ap kouri, li menm li rale bak. M ap kouri ak tout kous ak bak. Nèg y ap tire, n ap fè bak, m ap tire. Epi pandan l ap fè bak, li prèske parèt se yon kouvèti pou mwen. Sou bò sa a, donk nèg ki sou bò sa a yo pa ka pran m, pa ka ban m bal paske l ap kouri an bak tou ak fòs menm, l ap kouri, m ap pran avèk anpil fòs tou. Yon fòs m pa konn kote m jwenn li. Epi mwen kouri rantre nan sikilasyon, men nèg yo prèske rive a 5 mèt de sikilasyon an, y ap tire sou mwen. Polisye antre anndan. Epi lè m kouri antre anndan pòtay la, se paske m ap kouri. Donk men pandan m ap kouri, mwen vin rankontre avèk sekirite m nan, m wè k ap kouri tou. N ap kouri ansanm epi mwen kòmsi m estime misye manke kouri vit paske. Senatè, senatè, senatè Kedler. Alo. Wi, wi, ou konnen nou ti jan ap pa twò sezi eksplikasyon an. Donk, konbyen sekirite ou te gen avè w nan machin? On sèl, on sèl nèg. Misye te nan yon bakòp dèyè m. Non, men misye mouri anndan machin nan? Non, misye, m poko konn kòman l mouri. Se lè m prèske rive pou m antre bò pòtay sikilasyon, m fè yon gade dèyè pou m wè si nèg yo pre m, paske m kòmanse esoufle. Kèt, ti nèg yo kontinye kouri dèyè m toujou. E Li grav, epi lè m wè m on ti jan prèske rive anndan pòtay la, m gade dèyè pou m wè kote yo ye. M pa wè nèg yo pre m. Epi m gade m wè sekirite atè a. Epi m wè l tonbe atè a, m di bon, sa pa èske Non, men, foto k ap sikile a montre ke l mouri anndan machin nan. Non, sa anndan machin nan, se lè m rive anndan sikilasyon an. Epi mwen di se mwen menm, epi men sa m sibi la mesye. Epi nèg yo evakye m, kouri al dèyè ansanm avèk mwen. Epi mwen di yo, men chofè m, e sekirite m atè a, li pran bal mesye, men nèg ap tire pou nèg yo pa gentan fin tiye li. Epi m di pou nèg yo soti, bon, nèg yo pa soti. Nèg yo pa soti, yo di yo pa ka soti. Donk, misye rete atè a pandan yon bon tan, rete anndan sikilasyon an, chofè a gentan antre ak machin pa l la, e ki pran anpil bal. Epi, misye rete atè a, bon, men pandan 45 minit, nèg yo pa ka fè anyen, lè m wè sa. Èske se vre lè w te rive nan sikilasyon, mesye ki t ap tire dèyè w te fè tantativ pou rantre anndan an? E mesye, yo pa t fè tantativ, men yo rive jiske devan y ap tire. Ki fè ke nèg yo oblije retire m devan, kouvri m, al mete m dèyè. Donk, aprè sa, se chofè pa m nan, aprè yon 30, 45 minit konsa, li di nou pa janm konnen, yo gen dwa poko mouri. Bon, nèg yo pa vle ale ansanm avèk li, nèg yo di yo pa gen mwayen. E chofè pa m nan rezinye li, li fè yon retounen. Men kawotchou yo pran bal, kawotchou l pran bal, li sou jant. Misye ale pou kò li, l al gade si l ka rive. Bon, nouvèl ki ban mwen, yo di gen lè l poko mouri. Bon, misye pa ka leve pou kò l. Mesye yo te fè kontak avèk baz Simon e pa la swit, e yon blende Simon vin pase nan zòn nan, gen nèg sa yo ki vin ede leve l, mete l nan zoreken an, paske mesye yo pa gen machin, yo pa gen anbilans, yo pa gen okenn machin. Donk misye oblije al kouri machin nan sou jant. Epi, donk mwen, lè sa m pa wè li. Li travèse nan baz Simo avèk kadav la, se sa k fè ke nou wè mò a anndan. Anndan machin nan. Se chofè m nan ki te mete l. Donk, nou fè kontak,